ti jan pou w pale tankou jan m ap pale la. Eseye pou w wè, Patou. Eseye pou w wè si w pa gon jan w ta ka pale konsa, hein. Sa w panse? Ah non, ah non, m pa kapab, m pa kapab, se konsa m pale. E gen anpil moun ki renmen vwa m jan m pale a, gen anpil moun ki renmen ti vwa sa. Men non, m panse gen moun tou k pa renmen jan w pale a wi, papa. Bon, ann kite diskisyon nan sa non, papa. Kòm ou k toujou di ou fè salitasyon pi byen pase m, e travay ou li ye, salye moun yo non. Ou toujou fè dezòd. Depi w vini ou tou kòmanse pale san w pa salye moun anyen ditou. Fò n kite abitid sa wi, se pou n salye tout moun k ap tande nou yo avan, hein. Ah, e vre, e vre, e vre. Ebyen, n ap salye tout zanmi yo. M wè gen anpil zanmi ki kite kòmantè anba videyo a. Nou di w anpil mèsi. Nou wè gen zanmi ki like videyo a. Pa bliye, kontinye pataje videyo a, sitou videyo nimewo 2 a. M wè nou pa twò gade videyo sa. Videyo sa gen bagay anndan l ke nou ta dwe tande, nou ta dwe konnen. M ap mande nou pataje videyo sa, retounen al gade nimewo 2 a. Ebyen n ap jwenn anpil bagay anndan l k ap bon pou nou. Bon, jan frè Pato di l la, nou salye tout zanmi yo, nou menm, nou salye w, Maestro, nou salye nou trè fò, paske san sipò nou ki pataje videyo a, ki pèmèt yon lòt moun wè videyo a ou tande sa nou di yo, ebyen, fò n di w ke travay la p ap tèlman pran elèv, kwè ke Bondye ap kontinye beni nou menm, nou menm ki abitye fè sa, abitye gade videyo a, kite yon kòmantè e pataje l. E mèsi anpil, m panse nou rejwenn nou ankò sou menm sijè sa, ki se fwaye yo, o sou kesyon sa nou te poze Pato depi kèk jou, epi k ap reponn kesyon sa pou nou. Jiska mentnan k poko ka fini, m pa konn kijan misye fè poko ka vin reponn yon kesyon dat sa. Men kanmenm, sa l di yo, repons li bay yo, yo gen sans, yo gen anpil valè repons ke l bay yo. Ebyen, san pèdi tan, nou pral remèt avèk frè Pato l menm k ap kontinye avèk repons li yo. Wi, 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 egzak. Nou retounen ankò, nou retounen ankò. Nou di Bondye mèsi, l pèmèt nou sou platfòm sa ankò pou nou kontinye reponn menm kesyon an. Men kesyon sa gwo nèg, kesyon sa gwo nèg, nou gen plizyè jou la depi n ap reponn yon sèl kesyon. Bon, jodi a, pa bliye nan fen videyo nimewo 2 a, nou te di ke jodi a n ap vini ak kèk rezon ki koz ke fwaye yo, yo divize rapid konsa, osinon fwaye yo kraze rapid konsa. Nou di sa, nou te di sa soti souvan depi lè chwa a t ap fèt la. Sa koz tou, souvan chwa yo mal fèt, se sa k koz ke souvan fwaye yo pa dire e yo pa mòde. Sa vle di lè m di yo pa mòde a, sa vle di fwaye yo pa kontinye. Bon, e jodi a la, menm si nou gen yon gwo toto pwen nou pral seleksyone pou ou, men avan, ban m di ou ki rezon k fè m te di souvan sa soti depi lè chwa a t ap fèt la. Paske, nan tan lontan, gon jan chwa a te fèt, e nan yon sans li te bon. Nan tan lontan, paran yo, osinon lè yon jèn te wè yon jèn gason te wè yon fi ke l renmen, premye sa l te fè, li t al kot paran l, li te di paran l, bon, mwen wè, mwen wè, e pitit vwazin nan, mwen santi m renmen l, m santi kè m bat pou li. Ebyen, paran sa yo menm, yo te pran desizyon yo, epi yo t al kot paran sa a, yo te chita, yo fè ti dyalòg yo. Ebyen, paran sa yo te kab dekouvri èske moun sa a se yon bon moun, osinon si se yon move moun. Men, jodi a, bagay la pa konsa, bagay la, li fèt mal. Men, nan sans nou di lontan gon pati l pa t bon an, konsa paran lontan yo tou, gen ladan yo paran k te visye yo, yo konn nik wè yon pitit fi yon moun, epi sa w tande a, yo nik al kot paran an, yo planifye maryaj san pitit gason an pa menm konnen menm, epi sa w tande a, e se gade ti gason sa a gade, osinon se gade l gade l wè l ap marye, men nan sans sa l pa t bon, men nan sans lè pitit gason te wè yon fi ke l renmen, se paran l te di sa, ebyen paran an te chita yo fè analiz pou yo wè èske chwa a te bon, osinon èske chwa sa a ap bon. Èske w konprann Maestro Rony? Monchè, e reyèlman nan tan lontan se konsa sa te ye vre. Lè yon jènjan te wè yon fi ke l renmen, se kot papa l li t ale. Kot manman l a papa l li t ale, epi l fè, li chita pale avè yo pou l di l, pou l di yo ke dja li wè yon moun li renmen, ebyen, lè a bagay yo te konn fèt yon ti jan pi anfòm, pase paran yo menm, yo te gen kapasite pou yo te fè analiz pou yo konnen èske fanmi sa a, osinon èske nan fanmi sa a ou pral antre a, osinon èske fi sa a ou pral pran an, li sanble avè w, èske l ap, èske vi sa a ap bon pou ou? Monchè, sa w di a la, sa a bon. Gen anpil bagay, prèske tout sa w di yo, m dakò avè yo, m wè yo bon. Ebyen kontinye non, frè Pato, ou mèt kontinye. A wi, Maestro Rony, ebyen, se konsa sa te ye nan tan lontan, men Jodi a, koz, men sa k vin pase, lè yon jèn gason resi di yon jèn demwazèl jodi a l renmen l, lè l deklare l renmen l, sa vle di l gentan damou. Èske w konprann? Li gentan damou. Ebyen, lòske yon moun gentan damou, ebyen, jèn gason sa a, de je l gentan pete deja, de je l gentan pete, sa vle di li gentan avèg e sèvo l gentan pa ba li, kè l pa ba li ankò, li gentan pa ka kenbe, sa vle di l pa ka reflechi byen ankò. Ebyen vwala le ka, li si l pa gen posiblite pou l reflechi byen paske l gentan damou, yon moun ki gentan damou san l poko fè oken analiz moun sa l damou an, ebyen li difisil wi pandan l damou an pou l fè analiz sa a Maestro Rony. Pandan moun damou yon moun, yon jèn gason k damou yon fanm san l poko rekonèt kiyès fanm sa ye, li difisil kounya pou konn kiyès fanm sa ye, paske w gentan damou, kèlkeswa sa fi sa fè anfas ou, li bon, kèlkeswa sa fi sa di w, paske w damou, li bon. Sa vle di, menm si yon moun ta di w fi sa gon pwoblèm, ou p ap dakò, menm si yon moun ta di w pa pran fi sa, ou p ap dakò, paske depi menm avan ou te koze avè l la ou te gentan damou, e lè ou vin koze avè l la kounye a ou vin ciego, an espanyòl yo di sa ciego, ou vin ciego, ou vin syèg, ou pa wè ankò, ou pa ka reflechi byen ankò. Èske w konprann Maestro Rony? Monchè wi, sa w di a la gon bon sans wi paske lòske w gentan damou mwen m se gason, sa w ap di a la m konnen l. Lè w wè yon fi papa, lè w gentan damou fi a vre epi lè w resi al koze avè fi sa papa, monchè ou vin pa twò gen posiblite pou w reflechi byen vre non paske tout sa w reflechi se an favè fi sa ke w reflechi. Sa vle di tout sa w, tout sa k moute nan tèt ou se an favè fi sa l ye. E menm si yon moun ta eseye di w, ou konn ap wè e gen moun ki renmen epi gen youn gen paran ou kèlkonk zanmi konn rele youn li bay yon ti konsèy. Epi w wè, epi w wè li rele swa gason an, swa l rele mennaj la l esplike l men sa entèl di l. Osinon l rele se fi a l rele mennaj li l di l men sa paran l di l. Sa vle di yo gentan damou e ou vin pa ka ba yo konsèy paske yo gentan damou. Se sa k fè m dakò avèk premye sa w te di talè a. Nan tan lontan, bagay yo te yon ti jan pi bon paske lè jènjan an te wè yon fi, li t al kot paran l pou l di wi monchè m renmen fi sa a. Epi paran yo menm yo te gen plis kapasite, menm avan 80 pousan pou yo te fè yon analiz sou tout fòm, yon analiz global pou yo te wè èske moun sa a bon pou ou. Ah sa a te bon wi, nou pèdi sa wi men sa a te bon anpil frè Pato, sa a te bon anpil. Ebyen an nou kontinye non, kontinye frè Pato, ou mèt kontinye pale papa. Wi, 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 wi Maestro Rony, se konsa sa te ye lontan, e li te bon. Ebyen jan m di w la, lòske w gentan damou, ou pa ka reflechi byen. Apre sa Maestro Rony, Pwen nou soulinye nan dosye kraze, fwaye kraze sa a, osinon dosye sa k ap fè aktyalite nan moman la, e fwaye k ap kraze, madanm k ap kite mari, mari k ap kite e madanm, timoun k ap tonbe nan lari, dezòd tout kote. Ban m di w, nan fwaye a gon bagay ki koz tou fwaye yo kraze, ki se Valè. Èske w konprann? Ki se valè. Se mo sa nou soulinye pou ou ankò. Ki se valè. Ban m di w. Nan fè chwa yo jounen jodi a, li bon, jenn gason, jenn fi, anvan ke ou eseye renmen yon moun, fè yon ti analiz sou wè èske moun sa l menm pou kont li, li se yon moun ki bay tèt li valè. Ebyen, si yon moun pa valè pa l pèsonèl avè l menm, si yon moun pa bay tèt li valè, kounye a byen, di m èske moun sa l menm li pral ka bay yon lòt moun valè, si moun sa l pa bay tèt pa l valè dabò? Èske w la avè m? Ebyen, jounen jodi a, sa se yon sant pwoblèm li ye tou k ap detwi anpil fwaye, lè ke madanm sa ou mari sa li pa bay tèt li valè dabò, ebyen li vin pa ka bay moun ki akonpanye l la valè. Èske w konprann? Sa m ap di w la se klè. Gen madanm, bon, m ap plis baze m plis nan kad medam yo yon ti kal, gen madanm, anpil madanm jodi yo, anpil, anpil madanm, yo prèske pa twò fè sa ditou, valorize mari yo. Gen madanm, lè l ap pale de mari l, w a konnen se yon moun li pa rekonèt wi Maestro Rony, w a konnen se yon moun li pa konn ras li menm wi, e tandiske se mari l. Sa vle di, dabò, si w vle fwaye w mache byen, ou dwe aprann valorize mari w, valorize moun ki akonpanye w la. Ebyen, lè m di valorize a, se pa nan yon sans, se pa nan yon sans sa moun nan fè ki bon pou ou. Oh, ou dwe valorize moun nan sou tout fòm, sou tout sa l fè ki pozitif. Ok, lè yon moun se yon moun ki konn valorize tèt li, li gen kapasite pou l valorize lòt moun. Èske w konprann Maestro Rony? Monchè, sa w di a la fè m ap reflechi anpil wi, paske reyèlman lè yon moun pa gen, lè yon moun pa rekonèt valè l genyen dabò, monchè l yon ti jan enposib wi pou l valorize yon lòt moun. Anhan. Lè yon moun pa aprann felisite tèt li, valorize tèt li, pou l konn valè l menm li genyen, swa nan sosyete a osinon valè l genyen kòm fanm, kòm gason, nan yon kominote, sa vle di li difisil, m prèske di l enposib wi frè Pato pou l valorize yon lòt moun ki bò kote l osinon yon moun k ap viv nan antouraj li osinon mari l ou madanm ni, ou konprann. M twouve sa vrèman gen sans wi. L mande pou n ta kontinye pale sou pwen sa a toujou wi, ki se valè. Pase lòske w pa valorize tèt ou dabò, ou pap ka valorize moun frè Pato. Sa w di a bèl anpil wi papa. Sa w di a bèl anpil frè Pato. M felisite w pou sa wi. M felisite w pou grenn mo sa a frè Pato. Wi, egzat, egzat Maestro, egzat se sa menm. Lòske w pa ka valo, pa egzanp mwen menm avè w la Maestro Rony, si w pa t valorize m, ou pa t ap kite m vin nan emisyon sa avè w pou m vin reponn anpe seri de gwo bout tonton kesyon konsa non. Se paske w valorize m, se paske w valorize tèt ou dabò ki fè w pa nan bay manti, ou pa nan vann fo imaj, ou pa nan vann fo minyati, fason pou w fè moun vin gade videyo a, men ou di verite a jan l ye a. Ou konprann? Sa k di nan videyo a se sa w di, se paske w valorize tèt ou dabò, ebyen fò w ka valorize m mwen menm, ebyen pou envite m nan emisyon sa a, ebyen pou n vin reponn seri de kesyon sa yo, pou n vin reponn gwo gwo kesyon sa yo, malgre w di m ta dwe pale ak gwo gòj, m ta dwe pale ak gwo vwa, men malerezman m pa gen gwo vwa. Men ak ti vwa sa tou piti ke m genyen an, m kab fè tout moun tande m e tout moun ap konprann mwen Maestro Rony. Wi, sa nou di a se sa, si tout fwa ou pa aprann valorize tèt ou dabò, ou pap ka valorize moun, e tou ou vin son moun kap gen sa yo rele ou vin yon moun ki negatif Maestro Rony. Ou vin yon moun ki kap negatif nan tout bagay nèt. Paske ou pa bay tèt ou valè, ou pa ka valorize moun. Konsa ou vin pap bay, ou vin negatif. Èske ou konprann Maestro Rony? Monchè m dakò avè w wi, m dakò avè w. Monchè n pa vle videyo a twò long non frè Pato. Ta sanble n ap eskize zanmi yo, nan yon lòt videyo n ap vini avèk frè Pato ap kontinye avèk nou avèk 2 pwen sa yo, negativite e valè, ki enpòtans sa genyen anndan fwaye yo e yo ka rann anpil, se yo k rann tou anpil fwaye kraze. Mèsi anpil zanmi ki te la, ki te pran ti tan pou avè nou la. Nou di w mèsi anpil e nou swete Bondye kontinye beni w. Pa neglije pataje videyo a, kite yon kòmantè pou di kisa w panse. Ebyen, e nan yon lòt videyo, a la pwochèn, frè Pato avè nou e l ap di nou orevwa. yon lòt videyo. Bye. Egzat, egzat. Nou di tout moun mèsi, jan Maestro Anisson di l la. Yon lòt videyo, a la pwochèn. Ke Bondye beni nou. Bye.